Yon popilasyon, mwen yon popilasyon tout dwat. M ap toujou milite pi byen toujou. Dayè se yon sèl bagay, mwen se yon Ayisyen ki gen santiman pou peyi m. Ki prè ki kapab viktim pou peyi m. Gen endividi petèt ke ki pa gen santiman pou peyi pou yo vin mete je gag mwen yo la. Anpil planifikasyon ap fèt pou yo mete granmaten. Men, monchè pa nan bonè non. Paske mwen se yon vrè Ayisyen, m prè milite pou peyi m. Mwen m pa gen pwoblèm non, mete granmaten pou 1 pou 2, mwen jwenn popilasyon. Mwen jwenn popilasyon m tout dwat. M ap toujou milite pi byen toujou. Dayè se yon sèl bagay, mwen se yon Ayisyen ki gen santiman pou peyi m, ki prè, ki kapab viktim pou peyi m. E pa gen pèsòn ki ka fè m fè yon pa ki sa yo pa dakò. Bon, monchè, e si yo menm, mesye sa avèk tout direktè yo kanpe la, yo pa t renmen peyi yo, nou la, paske fò m pa kache di w, nou pa t ap la ankò. Dabò, paske pa lajan ki mete nou kanpe la. Nou la. Paske nou menm, antre nou, avèk kèk vrè Ayisyen ki fè yon jès avèk nou, la dyaspora, tout moun, mèt fè ti jès avèk nou. Nou menm nou jere ti jès sa yo yon fason ki kapab rann nou sibsiste nan kanal la. Nou la. Sa di yon fason, pou ki sa? Paske oparavan, bon, nou te konn jwenn plizyè moun, petèt ki k ap fè manje, voye ba gad yo. Mwen menm m di, m p ap lage vant gad mwen nenpòt jan. Vant gad mwen, m sipoze jere l yon fason. Paske ou pa konnen kote manje sa ap fèt. Ou pa konnen kote nou ka jwenn kèk entri, nòmalman ki kapab kanpe anpwazone yo. Ebyen, nan sans sa a, mwen menm pran vant gad mwen an konsiderasyon. Egal nan sans sa a, nou menm, depi oparavan, nèg yo, gwoup, m kapab di w gad yo, se yon gwoup de gad petèt ke ki fè gen nan yo ki gen 10, 15 an ap travay san touche. Ebyen, se avèk pwòp sa ke yo viv, yo sibsiste. Vwala. Sa di la, si e pou ti mouvman kanal lan, monchè, bon, pou nou sa se peu de chose. Sa di pou kisa? Paske si yo te fè tout tan sa yo, yo pa t janm gen a touche, yo te sibsiste. Nòmal, yo te prè, yo te tou ap travay kò e am pou peyi yo, menm lè ke yo te san valè devan gran, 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 gran elit yo, ou konprann, ki pran tout tèt a peyi a pou peyi debout la, ki rann ke nòmalman peyi vwazen sa konprann pou vin ranse ak figi nou, ebyen, jounen jodi a, pou mwen menm kapab di revolisyon nou an, li kòmanse sou kanal la la, ebyen la, nou menm, nou toujou de prè, nou fè ti reyinyon nou de prè, nou la, de tanzantan, n ap kominike avèk lòt, n ap fè dyalòg, pou pa gen kenn ti dekourajman, nou la, poukisa nou menm se yon sèl bagay nou gen kòm rèv nou, se sove, sove, sove kanal sa. Sove kanal la, se chache yon gran respè, nòmalman. N ap sove peyi Dayiti. Vwala, se sove peyi Dayiti. Sove peyi Dayiti. Vwala, e se sove fyète nou nan an jeneral anfas a peyi vwazen sa. Ki konprann ke yo menm, se tout moun yo ka rive pyetine, yo kapab vin fè dezòd la. Enben, Abraham Ti Sandase, jounen jodi an la, enben, se yonn nan repons, m kapab di tout vrè Ayisyen k ap viv nan tout mond lan nèt an jeneral. Konprann? Sa di la, tout sa ki ap viv la, se sa petèt ke, bon, m gen enpresyon, gen nan yo ki te ka strese alèd de bèl travay sa a, li chase anpil strès lakay yo. Paske se sa yo t ap, se yon bagay yo t ap tann, se yon batay ke yo t ap tann depi lontan. Enben, jounen jodi an, fò m klè avèk ou, e, mesye Dieudonné, yon bèl kesyon. Monchè, fò m di w sa byen, menm lè ke ou tande ke nou pa gen, Leta ayisyen pa sipòte nou, men nou menm, avèk tout vrè Ayisyen ki kolabore avèk nou, avèk sipò pa nou, monchè, li pèmèt nou egziste, egzistans nou la, vrèman, nou p ap fè bak, nou la, manje ou pa, nou p ap fè bak. Ou kale bonbon maten pou fè l, paske toutotan gen dlo, toutotan w ap rale dlo, toutotan n ap pran tan pou n fè l. E beton ke w ap koule ladan l lan, se pou beton sèk, paske gon dlo ki toujou ap rantre ladan l, paske se yon rivyè li ye. Menm si ou rale dlo an, gen sous yo ki toujou kontinye ap bay dlo. Vwala, donk sa, li mande tan, li mande teknisite, li mande anpil prekosyon pa rapò a kote nou plase la. Donk, m panse gen moun yo gen kèk ti kesyon yo bezwen poze a direktè a tou. Bon, m kwè ke BSAP, pou mwen menm, se yon fòs legal li ye, paske li anba yon ministè piblik. Men sa pa fè ke Leta la oubyen ministè la pa gen yon sèten devouman vrèman pou nèg sa yo. Men depi lè kanal lan kòmanse a, vle di ke nèg yo bay.